Ok, avan ke m kòmanse, lè w pale de monetizasyon, ou pale de fè de transfòme an monè. Ok, sa vle di ke ou transfòme sa ke ou menm ou genyen an an lajan, nan bon kreyòl la. Paske gen moun ki konn panse ke lè w pale de monetizasyon, se ke paj la li menm li ba w aksè pou w fè kòb sou li dirèkteman san ke w pa fè anyen. Wi, se vre ke paj la li menm li ba w posiblite sa, men ou menm ou ka itilize plizyè fason ankò pou monetize paj TikTok ou a. Ok, premye fason an se kreye yon biznis otou de kominote ke ou menm w ap evolye a. Ok, dezyèm fason an se fè pwomosyon pou mizik dirèkteman sou paj ou a. Byen ke si paj ou a se yon paj enfliyan, ou ka fè pwomosyon pou atis ki bezwen plis vizibilite, ki bezwen moun pataje mizik yo plis, kòmsi ou lanse yon challenge. Ok, twazyèm fason an se live TikTok, kote ke ou ensite moun yo yo menm a pataje de kado ansanm avè w ki se son de monè virtyèl imedyatman sou kont ou an pa rapò a sa ke ou menm w ap fè a, ke mwen menm tou m benefisye de li menm deja. Ok, twazyèm fason an se video marketing pou antrepriz oubyen pou mak, kote ke si tout fwa ke ou toujou enfliyan dirèkteman sou platfòm nan, ou ka fè de video marketing pou antrepriz oubyen mak oubyen pou yon moun ki gen yon pwodui ke li menm l anvi vann. Ok. Katriyèm fason se pwopoze sèvis ou. Imedyatman ke ou menm ou kòmanse pwopoze sèvis ou oubyen ou vann konsèy dirèkteman sou paj ou a, ou sanse ap benefisye de li menm tou. Menm jan mwen menm tou ke mwen fè menm bagay la, so m pwopoze sèvis mwen, m bay konsèy dirèkteman sou platfòm nan. Ok? E sizyèm fason an se afilyasyon avèk lyen entènèt. Lè w pale de afilyasyon avèk lyen entènèt, se ke dirèkteman sou biyografi ou, ou entegre yon lyen entènèt kote ke chak fwa gen yon moun ki klike sou li, ou ka gen yon revni dirèkteman sou platfòm nan pa rapò a sa ke ou menm ou pral fè sou lyen sa.